Bonjour et bonsoir avèk tout moun selon kote ou branche pou gade videyo sa. Mwen kontan ansanm avèk nou. Jodi an nou pral fè yon sòs pwa nwa byen rapid. Sa se bonm mwen sa, mwen gentan lave bonm nan. Mwen mete yon sachè pwa goya, pwa nwa. Epi kounye a m ap pase men ladan pou m wè si gen kèk ti grenn pwa petèt ki pa bon pou m retire. Du moment ke mwen fini, mwen lave pwa, apre sa, mwen ba li de rense. Mwen lave l yon premye fwa, apre sa, mwen lave l yon dezyèm fwa, mwen jete dlo a, apre sa, mwen ajoute lòt dlo la ladan li. Ok. Mwen ajoute lòt dlo ladan li. So, pa enkyete w, videyo a li edit. Pou videyo a pa twò long, paske se sèlman yon sòs pwa, m pa t vle fè li rive 10 minit. Ok. Kounye a, ou bezwen mete lay avèk pye pwawo epi yon ti lwil. Mwen mete 3 dan lay. Ok. Mwen mete apeprè 3 gode dlo pou pwa ka bouyi, paske se pou sòs pwa. Epi mwen lave pwawo a, mwen mete l ladan. Paske li bon, fò toujou mete lwil, lay, pwawo, epi mete ase dlo pou pwa a ka bouyi, pou ka jwenn dlo nan pwa, pou ka blende li, epi pou ka fè yon bon sòs pwa. M ka petèt mete yon 2 ounce an lwil. Ok. Kounye a nou ouvè dife an pou pwa a ka bouyi. Si w vle ou ka kouvri l, si w pa vle tou ou ka pa kouvri l. Tankou gen moun ki konn mete bikabonat nan pwa pou pwa ka kuit byen rapid. Men m pa prese. Ok, w ap wè pwa a kòmanse ap bouyi. Du moment ke pwa a kòmanse ap bouyi, si w vle, ou ka graje kokoye w oubyen ou ka achte kokoye w nan bwat konsa pou mete ladan li. Sa k fè m toujou fè sa, m toujou mete kokoye a bouyi ladan paske mwen fè asid, lè ou fè sòs pwa konsa, ou deja mete kokoye an bouyi nan pwa avan menm ou blende l, li pa gen, li fè sòs pwa, li fè li pa rebitan, li fè li sòs pwa pa kòmsi sui rapid tou. Ok, li toujou pi bon. Gen moun tou yo konn fin blende l, se apre sa yo ajoute kokoye, bè, magi, piman, tou sa. Men mwen m toujou mete an kokoye an bouyi nan pwa, lè pwa prèske bon. Kounye a, lè pwa prèske bon, pou konnen pwa a bon, ou pran yon ti grenn pwa apre yon 40 minit yo pou peze anba dwèt ou. Depi w wè ou pa mete anpil fòs pou l kraze, sè ke li bon. Depi w wè jis pase men w peze li tou dousman, ou wè li fonn nan men w, sè ke li bon. Vwala. Kounye a nou mete l nan blender a, ou mèt mete tout lay la, tout pwawo a ladan, epi menm dlo sa a, ok, ou ajoute ladan. Pandan se tan, si lè pwa a t ap bouyi, ou wè l te manke dlo, ou wè dlo ap sèch, ou te ka ajoute dlo ladan. Toujou kite dlo oubyen ajoute dlo lè l ap bouyi, lè w wè dlo ap sèch pou w ka jwenn ase dlo pou w ka blende li. Ok, kounye a mwen ap blende pwa a. Lè m fin blende pwa a, m pral pase l nan paswa pou m ka pran pire a. Epi pay pwa a, ou ka met yon ti dlo sou li pou w ka fin pran tout sòs la ladan li. Epi lè nou fini, n ap mete sou dife, n ap mete bè, n ap mete yon piman vèt, si w gen jiwòf, ou ka pike yon ti jiwòf ladan. Ok. Epi, si w manje magi, ou ka mete magi, apre sa ou goute li pou wè si l manke sèl, tou sa. Ou bezwen paswa la konsa, epi pou w ap pran pire pwa a, pa kite pay la tonbe ladan li. Men nan lòt bòl la, lè w fin mete pay la, ou ka pran ti dlo, ou mete ladan, oubyen si w gen yon lòt ti dlo pwa klè, epi ou pase ladan. Se vrèman fasil a fè. Epi m ap kite link anba videyo a, si toutfwa w ta bezwen fè legim mini tonbe berejèn oubyen lalo, oubyen diri blan, ou di mwens mayi blan, paske ou ka fè mayi blan, sòs pwa, sòs pwa nwa, legim, oubyen ou ka fè diri blan oubyen mayi blan avèk sòs pwa nwa epi lalo. M ap kite link sa yo anba deskripsyon videyo a, paske videyo sa yo fèt deja. Gen videyo legim, gen videyo diri blan, mayi, lalo, m ap kite l anba deskripsyon videyo sa pou w klike ladan epi l ap montre w videyo a. Ok, lè nou fin pran tout pire a, kounye a nou mete pwa a sou dife, epi kounye a nou mete bè, gen bè ti malis. Ok, so nou mete ladan, epi m pa gen jiwòf, men si w gen jiwòf, ou te ka pike yon ti jiwòf nan piman vèt sa, apre sa w rense l, ou lage l ladan. E. Si w pa manje magi, li pa nesesè, ou ka goute pwa, ou mete ti sèl ou ladan, ti jiwòf ou ladan. Pa lage jiwòf la konsa. Si w pa gen, mwen menm m pa gen jiwòf antye, men m gen poud jiwòf. Vwala, m mete 2 grenn magi. So, ou ka wè de lòt kote, m gen yon gwo chodyè la, m gen legim mwen la k ap bon. Epi sa fè m ap mete yon ti pwav nan legim nan la, yon ti poud jiwòf, epi at the same time tou, m ap mete yon ti poud lay, yon ti poud jiwòf nan pwa a tou. Paske m ap fè plizyè manje alafwa. Vwala, epi ou wè pwa la, pwa a l ap bouyi. Du moment ke ou fin pran pire an, li sèlman bezwen yon 15 a 20 minit pou l ka byen redi, pou l ka byen pwès, paske ou pa vle ap bwè dlo, ou bezwen yon bon sòs pwa byen kole. Ok, mwen menm m te fè pa m nan avèk pitimi, legim, ki gen bon krab ladan. Otrefwa, m te fè l avèk lalo, gen lalo nan chanèl la, m ap kite link lan pou nou, ni diri blan tou. Epi dèfwa mwen fè l avèk mayi moulen blan, sòs pwa nwa, bon zaboka, sòs pwason. Wou, lè m di w sa, m te byen manje. Oh, timoun, m kontan avè nou pou videyo sa. Pa bliye pataje videyo an e pa bliye al vizite chanèl lan. Wou, m te fè sa tou. Sou Facebook mwen, w ap wè foto sa anpil. Sou Facebook mwen, sa e te vyann poul. Epi nou fè yon nouvo kremas ki se kremas jenjanm. Pase vizite m sou website lan, Stéphanie trait d'union entreprise.com, sa vle di stephanie-entreprise.com. Stéphanie an ekri avèk S-T-E-F-A-N-I-E, ok, S-T-E-F-A-N-I-E tire entreprise.com. Sa vle di ke stephanie-enterprise.com. Men si toutfwa ou vle jwenn enfòmasyon, telefòn mwen, tou sa, kòman pou swiv mwen sou Facebook, Instagram, link yo li anba videyo an, w ap sèlman klike sou li, w ap al nan deskripsyon videyo sa, w ap ka wè tout enfo sa yo. M te kontan avè nou pou videyo sa, mwen espere ke nou renmen l, nou apresye l, nou pataje. Ou menm ki pa bwè kremas, ki pa bwè likè, ou ka achte yon bagay gen bèl tas pou bwè kafe, chokola, tou sa. Nou gen bèl asyèt trè modèl. Sa se yon bèl asyèt ki fèt an fòm zaboka. Ok, mwen genyen l sou website lan, nou ka pase vizite epi nou achte. Ok, so m ap kontan. E mwen wè nou gen slogan. Mwen kontan sa, fanatik mwen yo, lè yo gade yon videyo, si se yo menm, si se youn nan yo ki gade l avan, yo ekri premye, yo ekri premye nan kòmantè yo. Yo di m sa, yo fè m konnen ke yo se premye moun pandan m lage videyo a ki gentan branche. Mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen apresye sa, mwen apresye slogan an. Slogan se premye. So, si ou menm ki jwenn videyo sa avan la ki ap gade l, kouri ekri anba kòmantè lan premye, m ap konnen se premye moun ki gade l, ou se yon fan nimewo 1. Ok, sa se kremas grenadya, gen kremas vanila, gen kremas chokola, gen kremas jenjanm ki vrèman bon ke m fèk fè. Ok, sa se kremas regilye, bon kremas lakay. E answit nou gen bèl chat, tankou pou ka bwè wiski, pou ka bwè wonm, bakara, vodka, tout sa. Ou franchman, yo vrèman bèl. Tout sa yo se plizyè modèl, ou ka chwazi ki modèl ou vle. Ou ka achte pa 4, pa 6, pa 8, pa 12. Epi nou gen bèl kiyè pou ka sèvi mari ou. Ok, pou ka byen prepare tab ou pou dine. E franchman, se yon pakèt bèl bagay ki sou website lan. Mwen espere ke nou pase vizite e sipòte, n ap jwenn nenpòt bagay. M panse n ap jwenn yon bagay nou renmen kanmenm. Ok, sa se pou ou menm ki Orlando, ki gen event pou maryaj, kominyon, birthday party. Kontakte mwen nan 203 873 89 43, 203 873 89.